depi talè an. Oh papa, m ap swiv talè a, m santi. Men ni, bon, men moun yo kontan, wi. Papa. Ouh. Se atis la genlè t ap dòmi. M pa t ap dòmi non, men. M p ap dòmi non, m gen vòl, m gen vòl a 5 è di maten pou Boston, m ap tann pou m. Ou pral fè foto? Moun k ap mande bò wè tout kò a, sa k gen bò wè tout kò a? Sa k gen? Kilè w ap kite an gran? Kilè w ap kite w ap fè yon ti poze w sou emosyon w? Kote w m pran? Kote w m pran? E ou ki klere konsa? M plis kwè m pran kote w ke w pran kote. Ou menm ki gate m wi nan eklere. Oh, Dawood! Ou serye? Sa k fè sa? Ou pi eklere pase m. Ou pi frekan pase m, Dawood. Ou atis la mwen menm. Sa k gen la menm kòman w ye? Ah, nou la, n ap gade, n ap fè efò, ou konprann. Nou pa fatige atis la. Ah, nou pa fatige, non konnen. Yo konn eseye kouche nou men n fè rezistans. Oh, ou genlè sot fè, ou sot fè sèks? Non, m pa fè sèks, m pa fè sèks. Nou fè rezistans. Nou pa fasil ankò. Nou pa kite moun kouche nou pou y al fè djòlè nan salon. Konprann? Ap fè konnen ke yo te kouche nou, nou pa fè sa. Ah, m renmen sa, ou kòmanse ap, w ap ranmase karaktè w. M ap ranmase sa, m ap ranmase sa. Moun k ap mande m feyton yo, m pa fè feyton ankò. Mèsi bokou. Bon gwo efò, wi. Moun k ap mande, moun k ap mande m feyton yo, m kite feyton pou Djoulie. Mèsi bokou. Bondye beni w atis. M pa fè feyton ankò. Moun k ap di de ex ki alèz konsa, kisa k genyen menm? Fò pa lave w. Pa lave w. Hein? Sa w vle, sa n vle m fè? Bloke Djoulie? Bloke Dawood? Hein? Si m bloke Djoulie, si m bloke Djoulie, Djoulie p ap viv non. Li pral nève. Si m bloke Dawood, Dawood p ap viv. Bon, sa tout moun konnen l. Dawood ou pa moun non. Se ou k toujou ap fè rizèz wi. Ke Bondye gen pitye pou ou tande. Se ou k toujou ap fè rizèz sou rezo sosyo. Gade. M pa janm fè rizèz. M pa janm fè rizèz. Wi. Mwen renmen dènye foto w yo wi atis la. Ou konnen mwen renmen lè w penyen konsa. Ah ok, mèsi. Epi w gon jan w rebote ti je w fèmen. Ou sonje ke m konn ap rale bagay sa yo nan je w, plim je sa yo? Wi, pou ka wè je m. M pa janm vle wè lè w met radòt sa yo nan je w mwen menm. M pa renmen yo mwen menm. Wè kouyè. M ap fè nou konnen gon lè m ta pral fè je Djoulie sou mwen. Yo! M ta pral fè tatou je Djoulie sou mwen. M pap janm e tèlman tatou an fè m mal. Lè m ap ekri non an, tatou an tèlman fè m mal, m tou pa fè, m tou pa met je a ankò. M di bon si non an fè m mal konsa, e je a menm. Je a. Ou te gentan voye foto je a wi. E ou menm ki te fè, e ou menm ki te fè m voye foto a ba w, m ba l zoom. M ba l zoom. M gentan di nèg la fè foto je a, nèg la ta pral fè foto a anba non an. Anba non an. Kounye a, lè m wè misye bay m premye kout je a, ou konnen e non a tout siyati a ki te ekri. Depi sou non an m kòmanse kriye. Oh! Jezi, lè sa li rele m, li di wè doulè a, wè doulè. M di wè doulè a, m di sèl ou menm ki. Nan, pa bliye paw la, paw la, doulè a te pi fè mal. Mwen m pa t janm, m pa t janm vle w fè tatou non. Imajine ou ekri non, ou ekri non mwen, m fè sa pou m ekri non mwen. Gade, m pa t janm mande w fè sa. Se soti w soti. Non, pa. Non. M te vle ba w sa pou sipriz, pou fèt ou, oh oh. M pa t janm mande w sa mwen menm. M te di w pa fè tatou sou. Paske m gentan konnen se yon ti zòrye lè w te kòmanse ou pa t ap fini. Ou wè kounye a ou prèske, ou prèske, ou prèske tounen, ki yon, ki yon yon almanak kounye a se non, se non, se dat w ap ekri. E da, e da, e da. Lè w parèt. M te vle match nul ansanm avè w ekri non. M a ekri non tou. M pa t mande w sa. M te di w non pa ekri non. Lè m gade m wè, Djoulie di m sipriz, lè m gade m wè la, Djoulie pran tout sa nèt. Ou konnen siyati m long, li ekri non m la, li ekri siyati an rive jis nan fant tete m. Down yo di w moutre tatou a. Wala. Gen anpil moun ki pa wè non an, men lè m gade l m wè l wi. Li toujou ekri anba li. Li toujou anba. Se, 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 se yon videyo m te di Djoulie pa fè, li fè videyo a m fout delete li. Eh, men da ou dwe bese li, non, ou dwe bese li. Men bese l menm. Imajine, non, gade, gade, m pa t mete w, Lè nou te ansanm, m pa t konn mete w jwe vide, jwe anba dra, ap fè alsiyis, ap fè radòt. Ki dwa w pou w ale, w al fè videyo anba dra nèg, w ap fè alsiyis? Ou te wè m te konn ba w jwe, ou konn wè m te konn ba w jwe wòl sa yo? E ou menm lè w ap jwe wòl ou yo, ou anba dra. Sa se mwen menm, sa se mwen menm. Men m pa t konn ba w jwe wòl sa yo, ou pa t gen aksè pou w jwe avèk nèg, w ap di cheri koupe m, cheri ban m zozo. Mwen nèt ale m fout delete li. Ou serye Dawonn? Ou serye? M serye trè byen. Ki fanm k ap fè jalou la cheri paske w ap pale a ex ou a? M santi yo voye yon mesaj ba ou la. Mesaj sa pa gen bon imè menm. Kiyès mwen menm? Mesaj nan lòt telefòn ou an. Yon WW k ap mete. Non mwen m pa lòt telefòn nan pa menm bagay non mwen menm. M panse se mesaj ou gen ki monte. No. Follow down mwen please timoun. Follow l al bay love la. L pa move timoun non. Ba yo anpil. Men konn a Djoul ap voye, ap voye. Se lavi mesye. Men atis la ap voye follow wi. Konnen mwen pataje, m son moun konsa. Pa bliye se mwen ki fè Instagram ou an. M konnen, m konnen sa atis la, m konnen. Pa bliye demen se ou ka wè Instagram ou an tounen Dawonn Official 2. Dawonn ret nan wòl ou. Dawonn ret nan wòl ou. Lontan lè Djoulie pa pale avè m, m pran ni Instagram nan, ni Facebook la, ni YouTube la. M di, gade, gon lè l al fè live, l al fè live pou l pale tenten de mwen. Lè l gade lè pandan l ap fè live la, m pran Instagram nan, m pran Facebook la, m pran YouTube la. Se Dawonn sa? Se Dawonn? M di vòlè Instagram. M di ou pa wont vòlè Instagram, ou vòlè YouTube mwen, ou vòlè Facebook mwen. Li di konsa, bon bagay mwen, bon bagay mwen tande. Bon bagay mwen. Gade, m ba esplike nou istwa ke nou pa t konnen. Mwen ma Djoulie te ret nan zòn ki rele Peñalolen, Chili. Gon ti granmoun. Gon ti granmoun ki nan kay la. Gon ti granmoun ki nan kay la. Ti granmoun nan gon jèn gason k ap frape l. Chak lè granmoun nan vin fè bagay li malad. E granmoun sa panse l t ap mouri vre wi. Chak lè l fè bagay li malad. Mezanmi, that one. Mezanmi, pa gen afè way yo pa tounen, pa anvi tounen. Bagay sa yo pa depan de nou. Bagay yo se lanati yo ye, se lanati. Ou konprann? Se lanati. M se moun la k annik soti. M ap antre a tenis byen chè pou Djoulie met nan pye l. Pou l fè foto. Mennaj li fè sa avè l pran IG l. Bagay yo anpil. Konn, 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 Down konn al yon kote, depi l konnen m ap fache, l tou achte yon gwo melon pote pou mwen. M renmen melon anpil. Gon lè m soti, m gentan konnen Djoul ap fache lè mwen te pot melon an byen gwosè, pot yon gwo melon sandwich. Down koke wi, Down vin li di m te nan gou men li fè bouch li konsa. Li di, m fè konsa. M di sa w gen la chiquito. M di m te nan gou men yo bat mwen, yo bat mwen m pran prizon. Li fè mal, manti wi. Gade non, oh, mwen vini. Mwen vini. Ba yon gwo boutèy m ap tann. Wi, boutèy ou, boutèy ou la bon pou kase tèt mwen. M toujou goumen m t al goumen. M fè kè m fè m mal, li di yo bat mwen. Bagay yo anpil. Boutèy li nan men l. Mwen di, ou konn sa k pase? Ti bagay yo te bwè, 3 ti bagay depi yo bwè l ou sou a. Ti bagay tankou ti sitwon an. E ou fè m te bwè bagay sa ou down. Bagay sa fè m sou rapid. Ou bwè 3, ou bwè 3 epi tou. M sot travay m ap tann. W ap tann. Kon a lè m parèt, m di kèt. M kanpe devan baryè a, m di bon sa m pral di. Oh, gade, gwo lè. Gwo lè m fin soti, m fin al regle afè m. Kounya, Joly pa ka wè lè m ap kriye. Kounya, mwen wè Joly vire do m tonbe kriye. M di, manman bon verite. Ti dlo sot nan je m. Li kouri retounen vin anbrase m. Non, nou pa moun non. Bon, m pa ka wè lè w ap kriye vre. Ou konn pwen fèb mwen, grimas. Li toujou ap kriye pou m ka gen pitye pou li. Ou non, nou pa moun, wouch. Nou pa moun, fò chanje, wi. Gade w pa sonje tou, ou pa t konn kriye tou. Dawon, ban mwen dènye chans nan, Dawon. Ban mwen dènye chans. Ou voye kouzin ou vin pale avè m. M di non. Sa e lè nou te renmen, Dawon. M di m pa nan dènye chans. M di m pa nan dènye. Sa e lè nou te frenk ansanm. Ay lè fek fek ansanm. M di non fre. Tèt mwen te gentan pran van m pa rann kont sa. Ti kouzin m ap di pa damou non, m di non. Non, on frekansite ou te fè papa. Ou fout mwen on souflèt. M pap janm bliye. Ou fout mwen premye moun ki leve men l nan vizaj mwen nan Chili se ou menm. Ou ban mwen on souflèt, m fè konsa. M pa menm poko gon mwa avè w menm non, m fè konsa. M di ey kouri. M di w mèt kouri. Ou pou w kouri. Bon, pou m te rete pou m te pran kou. Ya. Apre sa, mwen te kouzin m ap di konsa, Julie genlè damou. M di non, damou pou mwen, m pa ka manje. Mwen, m di m rele l ankò, m di m genlè, m genlè damou paske m santi m pa byen. Li di kisa? M di rele l pa la. Apre sa, a 11 è, a 11 è di swa, m di l mèt vini. Li kouri pran bis. Li pran 2 bis pou l vin lakay mwen lè sa a. Nou pa t ko konn sa k rele Uber a. Uber pa t ko alamòd. Li pran 2 bis. Vin lakay mwen. Lè m al dèyè l nan estasyon bis la, m di wè, dènye fwa. M di yon ti erè sèlman m kite w. Apre sa, apre sa, apre sa, apre sa kisa? Van. Apre sa kisa? Tèt ou pran van, ou damou. Apre sa, ah, bon, bon, nòmalman, ou konn fè, ou konn fè sa w ap fè a byen. E m konn ap fè ti manje kou pote pou nan travay ou. Ou fè manje pou nan travay mwen. Lè n vin kon, lè n vin plase sou, sou 15 jou, ou gen de se de ti bouyon ou konn ap fè a joumou, ti vyann, ti, ti, ti. Ou konprann etou gen fredi, ou anba vant mwen chak tan. Mwen nèg damou. Ou fè ti manje pote bonè nan travay la. M di m ap fè l kite frekan, m ap fè l damou. Mwen nan travay la, Julie pot, Julie pot bannann fri, diri blan, sòs vyann. M pran manje a m di, m pran manje a m di, ale, ale, ale. M pran tan anlè a. Pandan tout moun ap manje ti fèy, ti chilyen ap manje ti fèy, vè kaka, tou m ouvè plat manje. Tout moun, oh, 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 oh. M kwaze pye m nan biwo a. Mwen frekan nan monchè, m fò damou. Kanpe, m nan biwo a, bagay, fanm nan konn fè manje. Gade, lè nou kwaze premye fwa, chak jou nou wè, wi. Chak jou nou wè, nou kreye pwòp pawòl, nou kreye pwòp lang pa nou pou n pale. Sèl nou, sèl nou ka pale lang. Sèl nou konn sa n ap di a. Nou la grimas. Tout moun ap di sa n ap di la. Mwen menm ak Julie konprann sa n di an klè. Non, non, Julie, Julie ka, Julie ka frape. Julie ka frape, wi. Gon bagay mwen menm ak Julie fè yon lè. Nou nan yon machin. Nou sot lakay nou. Nou sot lakay nou, nou, nou dòmi sou menm kabann. Nou monte, nou fin benyen, nou monte machin nou pou n al choute feyton. Nou rive kote n ap choute a, nou plimen nan machin nan. Moun, moun, vit machin nou tente, moun yo ap tann nou, moun yo deyò a tout kanpe y ap tann nou epi n ap plimen nan machin nan. Pouse tou non bat chat nan machin nan. Men non, sa w gen la? E tou yo te sispèk pati machin nan t ap souke. Machin nan tchou tchou, woutou, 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 woutou. Nou byen bon wi, wi, lakay la t soti wi. Pa gen moun ki te nan kay la pou ta di ke n ap viv a nou de. Pa gen moun kòmsi ki ka enpeche nou fè sa n ap fè a. Nou rive, epi m swe, m di, m kwè yo pa t wè nou janm wè. Mesye oo, bagay foli wi. Kote, gon gon lòt kote. Gade, gade, gon lè, m fin di Julie m kite l, lè sa m gon ti nès k ap kale m nan pye m. Julie ap di, mwen al lakay la, m di m pa prale, lage m. Lage m pa prale. Kounye a lè Julie kite m deyò a, l ap gade, m di, an, se konsa w abandone m? Julie tounen vin pran m. M fin di m pa prale, lè m wè fò m te prale kite m di, se konsa w abandone m. Ayy, ayy. Daron, mwen te gen pawòl ou menm ti gason sa. Kote w jwenn tout pawòl sa yo? Ah, bèl moman, moman. Èske w toujou gen pawòl konsa? Toujou, toujou gen pawòl menm jan? M pa konnen, m pa konn teste yo. E pa gen pawòl non papa. Gen de bagay se lanmou k ba w yo. Lò, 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 renmen, pawòl la vini. Pawòl la, pawòl la vini, pawòl la vini. Non, non, se pou sa, nou, mwen, mwen ak Junior pa t konn gen pàn sèks, non, menm, nou frape tout kote nou menm. Frape nan ben. Nou frape sou kanape, nou frape nan kwizin. Konprann? Nou frape atè, nou frape anlè, nou pa nwi. Nou konn kite kay la, n al nan otèl, n al frape. Imajine nou stupid vre, gen de fwa n kite kay la pou n al nan otèl. Al nan otèl, n al frape nan jakouzi. Nou fè anpil. N al frape nan jakouzi, konprann? Wi, gon jan ti ponyèt mwen, ti ponyèt mwen pa, ti ponyèt mwen glase. Mezanmi! Oh Jezi, sa sou m. N ap plimen nan fredi. N ap plimen nou pa fin retire rad sou nou nèt. Nou pa ka retire rad sou nou nèt, paske fredi ap manje mouda nou. Nou pa ka, nou, nou, nou. E ou mòd, e mwen k pral, mwen k pral mal, mal pran, mal pran waps, mal pran sèvyèt mwen, m ap pase nan grann ou pa. Dawonn, fò kite. E pa sa, papa. Imajine w fredi, m fin voye men tatad. Men tatad. Mwen m ap pran waps, m ap pran twal pou m ap pwopte zozo. M pa ko janm Pa di, pa di, pa di, pa fè, pa di, pa fè, pa fè move. Pa di move mo nan bagay yo sa. Wè mwen m te tou ap bat pou m pati bagay sa yo. Fò fòme. Gon lè, gon lè, pou frekansite Djouly di m oh l sonje ex li. E sa m fè k avè l. M di apati de jodi a, m pap janm manyen w ankò. Lè w bezwen yon bagay, w al rele ex ou. Lè m dòmi, Djouly leve, a sa m wè l, li kouche sou kabann nan ankò. M pa konprann anyen, m pran yon ti sant klowòks. Djouly leve l al nan ben li, li bwè ti klowòks li vin dòmi. Ou te fou wi Djouly! Djouly bwè klowòks, se poutèt m di konsa, lè l bezwen rele ex li, m pa ladan ankò. Djouly monte l bwè ti klowòks li vin dòmi sou kabann. Wè, gen moun ki bwè klowòks k ap fè makak, ki fè makak tankou Djouly bwè ti klowòks li, li monte kabann nan. M dòmi pou m ka mouri. Dòmi. Lè m pran sant klowòks la, lè m pran sant klowòks la nan bouch li, fò m kouri leve l, foure dwèt nan gòj li, m ba l lèt pou l bwè. M pa fè sa ankò pou gason non. Non, pa fè sa. Bon, ou pa jwenn yon lòt ki, ou pa jwenn yon lòt ki ka ranplase m, ou pa fè sa. Ala se nan dimansyon, e nan dimansyon lanmou an, wi, ki fè w fè li pa, bon, pou ki gason w ap jwenn de tout fason. W ap jwenn yon moun ki la tou. Moun nan la tou. Bon, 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 tande, bon, ou konnen se mwen. Ay, e ou k toujou pi renmen m, wi. Pa gon moun ki pi renmen m ke ou non. Bon, se moun damou menm, moun damou menm, ou menm. Men ou menm e ou k pi renmen m nan tout gason nèt. Nan mond lan nèt, mwen menm li ye. Lè m tande, lè m tande yo te bwote Francolove la, mwen m panse yo bwote w tou. Premye sa m di, m di shit. M di, m di kèt yo pran Djouly la, jan Djouly pè prizon. Lè m rele w, m tande w lakay ou. Se ou, Bondye sove w jou sa. Non, ou konnen, ou konnen w ap priye mwen epi tou, anpil priyè cheri. Non, m toujou priye, m toujou, m toujou priye pou ou. Mon sèl bagay men m vle kòmsi ou jere tèt ou yon lòt fason men. E Ay sa cheri. M vle, m vle, m vle, m vle lè w, lè w, lè w lan entèvyou, entèvyou, entèvyou vle di pale de travay ou. Entèvyou pa bezwen ap pale de vi prive w nan entèvyou an. Konprann sa m vle di w? Moun nan, moun nan, moun nan ap fè entèvyou avè w, moun nan pa bezwen ap mande w ki pòz ou prefere, ki radòt, si w renmen poz ou. Bagay sa yo pa enterese moun nan. Ke moun nan pale de kisa w vle, ki pwojè fiti, kisa w vle fè, ou gen plizyè moun k ap follow w, kisa w anvi, si w anvi fè yon biznis, ki bagay, e sa pou moun nan mande w, kisa w, ki konsèy ou pote bagay, moun nan pa bezwen ap mande w, èske Djouly renmen tap, èske sesi sela, oubyen m pa, ou wè mwen lè m nan entèvyou, moun pa ka fè m bagay sa yo, e sa yo m vle, e sa yo m vle, paske ou pa, ou pa yon aktris pòno, pou w ta di konsa ke moun nan se de sa l ap pale w, de vi seksyèl, de lòbèy, m vle kòmsi sa yo, m vle 2022 a si Dye ve, on moun ap mande w fè yon entèvyou, tou di l depi se sa l pral pale, a sa yo m pa deside reponn yo. Ou konprann? Sa yo m pa deside reponn yo. Mwen menm lè m nan entèvyou, lè y ap poze m kesyon, sa yo pa enterese mwen. Ou konprann? M son youtubè, m son influencer, ok? E, pa poze m kesyon sa yo, e pa pòno m fè. Ok? Yeah. Sa se kesyon. Ou ka poze moun nan ok bagay, men l wè tout moun ap pataje tout, paske se kon bèl bagay. Li paske moun nan se hit l ap chache fè. Ok, moun nan pale tenten, ok, lè ti bout la bagay yo pral gade sou chanèl li a, pa kite moun bat pou itilize w pou fè chanèl yo monte. Ou konprann sa m vle di w? Se sa fè mwen menm, lè m t ap jwe avè w, m te toujou ba w jwe yon wòl. Ou konprann? M te toujou ba w jwe. Bon, mwen si m te ka mete w jwe wòl mè sèlman, m t ap mete w jwe wòl mè. E vakabon vin manyen madanm mwen nan fim. Gran se kase ponyèt yo. Ou konprann? Se sa, se sa mwen vle. Pou 2022 a, si Dye ve, pou ou konprann sa m vle di w? Ou konnen mwen m pa janm anvi mal pou ou. E pa gen kote m al nan entèvyou m al pale w mal tou, sa pa mwen menm. Ou konprann, sa pa nan mwen menm. Ou konprann sa m vle di w? Men depi w wè se yon moun k ap rele w nan entèvyou, se zen l ap eseye fè w fè. Fè w pale de lòt moun, sa pa ou menm. M vin nan entèvyou an, m vin pale de mwen. M vin pale de Djouly Officiel. Oh, ou te gen tèl ti pwoblèm atè. Ok, nou te gen pwoblèm, men sa, sa, sa pase, m pa gen anyen m pral. Poukisa ou te gen tèl pwoblèm atè? Ok, moun nan te zanmi m, nou pa ka pale ankò, n fini. Ok. Pa bay detay, pa bay sesi, pa bay sela. Ou konprann? Paske moun yo se zen ap bouyi. E malgre w wè zen ka fè 18 mil moun swiv ou, 18 mil moun ki swiv ou a, ap swiv ou poutèt zen anplis. Paske pa tout moun ki swiv ou k renmen w vrèman. Gen moun ki swiv ou k ap tann fight yo, k ap tann erè yo, k ap tann lè w fè flay, lè w ap pale. Paske chak moun, mwen m pa kyè mwen menm, mwen mèt te pale jan m vle, chak moun pale nan fason pa yo. Pa gen moun, pa gen moun ki kreye pawòl. Sa k pou, bon si m di si, lòt la di su. Sa k pou di m se pa su k te anvan, se chanje yo chanje l pou si. Paske mwen m vin jwenn pawòl la la. Ou pa konn ap montre m yon mo plizyè fwa m pa ka di. Yeah, chak moun pale nan fason pa yo. Wi. Non, e, mwen, mwen ak Julie nou t ap gen yon pitit an 2017, Julie te pèdi pitit la, an 2017. Julie te pèdi pitit la, ou konprann? M te di pitit la ap gen je l, bon. Konnen. Bon, m konnen tou, bon, petèt. On jou m ka vini m mete l. E, e rèv Julie pou m met pitit la pou li, bon. Nan fè rèv li reyalize, wa, m konnen. E pou rèv li, fò jwenn. Gad Julie. Ti Julie. Mwen djè, mwen panse son move moun li. On bon ti moun, wi. E chans li pa gen a zanmi, wi. Ou konn sa k fòkè a? Ou konn sa k fòkè a? Julie son moun, ou ka fin pale l kounya, ou di, ou konnen ou pa gen chans a zanmi, jere tèt ou nan fason. Demen si ou tande l poste yo, my bestie, my friend, ti zanmi m pa gen pi bon ti moun pase l. Bon, m pral esplike nou bagay, gon ti fi ki gen foli, li prèt li ekri non Julie sou li. Julie pa mande l ekri non l, li ekri non Julie sou li. Demen se mwen fè l tounen yon flè. Non, yeah, se sa, kòmsi, wè, lavi, lavi, sa w panse pou move moun nan, se li lòt moun panse pou bon moun. Se ke, lè ou pa gen chans a zanmi, ou sipoze jere tèt ou nan yon fason pou moun, paske se chans ou pa gen a zanmi. Si kòmsi ou pa jere tèt ou nan yon fason, toutan zanmi an ap fè zen, toutan, paske, men, mwen, m son moun, m difisil pou m tonbe nan zen, paske lè m gen yon bagay m anvi di, m anvi di, m kanpe devan glas la, m di l. Ou konprann? M kanpe devan glas la, m di, oswa e Julie ki te konn tout ti tripotay mwen yo, lè jiska prezan si m gen yon foli tripotay, m ka rele Julie, m di l tout tripotay yo, m fini. Paske Julie konnen mwen m p ap mete l nan lari, m p ap mete l nan lari. Si m gen ti tripotay nou, nou fè ti tripotay nou a nou de, nou fini. Jiska prezan se konsa li ye. Wi. Jiska prezan, se tripotay, se konsa bagay la ye. M rele Julie, m ba l tripotay yo, li rele m, li ban m tripotay yo, se fini. Ou konprann? Mwen menm si l te konn ban m tout tripotay yo, lè konsa, mwen menm se yon bwat sekèl t ap ye. Konprann? Se yon, se, se, se konsa li ye. Paske moun, moun kounye a yo, se jodi an, se jodi an ou fin di yon bagay kounye a, ou wè besti, ou di bagay la, li gon lòt besti l ap di l, lòt besti a gon lòt besti l ap di l. Moun ou panse k best friend ou an, l gon best friend tou. Men kote zen an fèt wi. Jodi an, ou di moun nan, Ah, kòman li pase la? M sot kraze entèl la, papa. Yo, kès ou ne kraze entèl, papa? Dawon, li fèk sot di m sa. E, alo, entèl ki t ap fè stil swa a, Dawon kraze l wi, paw la soti. Daprè mwen, m te toujou ye ankò tou li anba tab. Wi. Anba tab. Wi. Tout sa m fè, m fè l anba tab. Konprann? Tout sa m fè, m fè l anba tab. Kounye a fè m tande vwa w non, Djoulie, pale. M pale twòp. Wi atis lan, e sa wi, m toujou di sa, ou toujou gen yon pakèt bèl konsèy ou toujou Ou konn sa k fòkè a, demen se vwa fè menm bagay la ankò. M pap fè sa ankò non. Priye non. Priye. Fòkè te kwa. Sa nou ap pale, nou ap pale. Nou ap pale. Gon moun ki di, men nèg Djoulie renmen tout bon an, tande. Èske se vre Djoulie? Lè w te di m priye ou pral tiye m nan. Ou fè m non tande. Je l'ai dit, je l'ai dit, Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, Jésus. Ou gad ti tèt li. Di. Mwen te pral mouri. Mwen te mwen te pral touye. Ou gad ti bebe a k ap priye. Ti bebe a ap priye pou nanm li ka sove. Mwen te pral mouri ti Jezi. Ou konnen m pa konn priye, m pa konn priye, m pa konn si priyè a bon. M di Jezi, eski, eski, eski priyè sa ka sove m? Presyon m ap ba li, wi. Aprè sa m kouche m dòmi, wi. Presyon w ap ba li wi. Anmwey. Damou nou gou wi. Non, nou fè yon bon 4 an, yon bon 4 an nan so. Konprann, te konn gen ti zen, te konn gen ti fight, but nou te toujou konn rezoud yo. Konprann, se bèl, se bèl bagay. Non, te gen lanmou, te gen lanmou. Te gen lanmou trè byen. Sa fè nou te kite, sa k fè nou te kite, Julian ki leve l kite kay la. Misye leve l kite kay la. Setyèm, li kite kay la 7 fwa, setyèm fwa, bon, li tou ale nèt. Li lwe kay li. Li lwe kay li. E konsa. Dawonn mwen te. Ane 2022 a la, si Dye ve, si m ap bay yon de, si m ap bay yon dènye feyton, e m ta renmen li, m ta renmen rele feyton an, Lavi Dawonn a Djoulie. M fè l, m fè l 100 epizòd, nou fè yon ti kòb, nou fè yon ti kòb sou YouTube la, nou fè yon ti bout. Men sou chanèl Djoulie an pou l ta ye, paske m ta renmen Djoulie gen plak YouTube la. M ta renmen Djoulie gen plak YouTube la, se Djoulie merite ti plak YouTube la. Men Djoulie, Djoulie, Djoulie menm jan avè m kounye a, depi lè nou, depi lè nou separe a, nou pa janm fin yon feyton. Nou kòmanse, nou kanpe l. Menm si feyton an bèl, nou kòmanse l, nou kanpe l. Bon, se konsa lavi a ye. Yo di yo ta renmen nou jwe yon feyton wi men. Èske nou te konn batay? Oh, tout tan te konn batay. Bon lè Djoulie di l ap manje grenn mwen. M pral moulen l. Ou konn sa k fòkè? Gon lè mwen di Djoulie nou kite l kraze televizyon nan kay la. Li pran televizyon an l kraze, li pran bayo l kraze. Li di konsa televizyon an gen avò. Li kraze televizyon an. Epi, lè w di m nou kite, m kraze tout, m kraze, m frape kò m nan miwa yo, m kraze tout bagay. L ap pran tèt li, l ap frape nan miwa yo, ap fè kaka. Lè sa w di, oh, sa tele a grav la. Èske tele a pa la bon? Èske sa te, ok, sa tele a fò. Èske tele a chete? Sa tele a fò la menm. Ki sa tele a? Sa tele a te fè. Tele a. Djoulie kraze tele a, li frape tèt li, li frape tèt li nan mi yo. Gon lè, gon lè, nou nan ti kay, l ap bat pou l pase nan fenèt la pou l voye kò l anba. E m te kite w voye kò anba. M t ap, lè sa m t ap gentan mouri la, m t ap gentan pouri anba tè wi. Oh, w t ap gentan mouri? Wi. Ti kite. Ti kite. Ou t ap mouri. Ou t ap mouri. Fò nan mond la, Chikita, fò nan mond la. Oh. Wi. Ou t ap fè kò w. Ou t ap janm wè m. Aprè sa, chak jou zonbi an t ap vini kote w la, t ap vin veye w, t ap vin gade ak ki fanm ou ye. Ah, m t ap plimen zonbi an. M t ap di konsa. M t ap di. M t ap tèlman kalonnen fanm sa a wòch. Sa k fè sa? Paske fanm nan t ap avè w. Non, e pa vre. Ou pa t ap fè sa. Oh, zonbi an t ap rete la. Sitou se ou k lakoz li mouri. Ou t ap konn jòj. Mwen li k rale ti pye l met anba. Li fout desann nan fenèt la grimas. Wal voye kò, tounen aswè m plen lakòk. M te renmen nou fache, lè nou fin fè diskisyon. Bagay sa te bon, wi. Ou sonje gon lè, nou fè nenpòt on semèn nou pa pale anndan kay la. Aprè sa, nou tonbe voye dlo sou lòt. Nou mouye tout kay la ak dlo epi nou plimen nan kwizin nan. That stop, tande, stop, stop, ok. Toufe. Toufe. Bagay sa yo te funny. Toufe. Lè sa w te byen anvi sa, w te byen anvi, ou te byen anvi voye dlo sou mwen. M pa t menm sou sa menm. Ou voye dlo sou mwen. Kouri dèyè m. Ah wi. Ba yo anpil. Sa, istwa sa te. Bon, mwen m gen enpresyon, m gen enpresyon m renmen avè w ki pi renmen. Kòmsi lanmou mwen ansanm avè w, way. Pa t gen moun ki te gen non. Paske ou konnen imajine nou bò kot moun n ap pale, yo pa konprann sa n ap di. Ou sa te kite kay la 7 fwa enben. Ou pa t ka kite l 5 fwa? Ou konnen byen mwen pa kite kay la grimas. Joly kite kay la 7 fwa. Kite kay la. Yon mòd lè m ap sòti, Dawon toujou ap kenbe m. Depi Dawon la m pa ka sòti non timoun, l ap kenbe tout afè m. E lè l pa la pou m sòti. E w konnen. Lè Dawon pa la pou m sòti. Èske m voye w? Nou de ak anndan yon kay. Dawon di w ap kite m la pou kont mwen. Nou de anndan yon kay w ap sòti. Fè kisa? Di mwen m kite wi. M achte machin. M achte machin. M rele machin. M rele Chico. Ou konn sa k funny an? Se ke tout sa w achte, yo panse mwen k achte l. Ou achte machin ou. M achte machin nan, m poste machin nan, m di mèsi baby. Sou Facebook. M tag Julie. M di mèsi baby, m tag Julie. M rele Chiquito, Julie rele Chiquita, m rele machin nan. Ki m te rele machin nan? Chiki chik. Chiki chik. Machin nan rele Chiki chik. Kòman nou te di nou t ap rele ti. Oh, lè m gon ti chen timoun, Dawon met ti chen an deyò nan lari. Ti chen tèlman kaka, ti chen ap pede kaka 24 sou 24. Ti chen kaka dlo wi. Ey, gade, an fèt konsa nou bay machin nan rele Chiki chik. Sa w konn pase? Kijan nou te di n ap bay pitit lan rele? Chiki chong, m pa konnen. Men sa k fòkè a wi. Se paske, gade, sa k pase se ke ou gon ti chen, ou bay ti chen an manje 24 sou 24. Ou achte de gwo bout sachè manje. Kounye a ti chen an se de bagay li fè sèlman. Manje kaka. Manje kaka, manje kaka, manje kaka. E tou ti chen an, ou konn leve ou jwenn 18 lòt kaka yon sèl kou wi. Ya mwen, m toujou retire yo, m toujou mase yo, m annik al travay. M vin jwenn Dawon met ti chen, m ap chèche ti chen nan tout lari a, Dawon met ti chen nan lari a, yo vòlè ti chen an. Kiyès ki kreye lòt Dawon ki kreye Dawon? Kreye lòt nan ki sans? Kreye lòt. Kiyès ki kreye lòt? M pa konnen. Nan ki sans moun nan di? Ki kòmsi antre kiyès ki kreye lòt? Bondye k kreye nou. Bondye k kreye nou. Mwen nèt pran ti chen an tout kaka l yo m fout deyò. M fout peyi plen fredi, plen fredi, yon chen ap kaka 24 sou 24, kaka yo prèske tounen glas atè a. Aprè sa chak pou m gon ti chen ou pa vle m gon ti chen. On femèl, m te di femèl chen yo pa bon, son mal pou l te ye. On mal, on mal, on mal, on mal, on mal, on mal. Yo konnen. Dawon, Dawon di moun dwe depi Dawon pa byen yon moun la, l ap di, l ap ban m tout defo moun nan gen pou m pa byen a moun. Depi w tande Dawon rayi moun nan, m tou rayi moun nan. Ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa k fè ke gon lè m ap fè yon fim a Julie. Fim nan rele pa kite mennaj pou nenpòt bagay. M pran Julie, nan pati fim nan, m pran Julie, m pouse deyò, m mete Julie deyò a ti malèt li. Kounye a Julie, n ap wè fim sa sou YouTube wi. Pa kite mennaj pou nenpòt bagay. Julie kanpe. Hum. Kounye a l pa renmen m, li pran ti malèt li prale, dlo sot nan je m. M di, oh, cheri ta vini. M di m p ap mete w deyò vre, vini, vini. Zye gad yon tenten mesye. Menm nan, menm nan, menm nan bagay la wi. Menm nan fim wi m wè m met Julie deyò. M kriye. Sye. E tou, ou konn kilè m te kriye ankò? Lè m te jwe, lè w t ap jwe fim e obsesyon an. Lè w te parèt kòmsi fou a. Lè m te fou nan fim nan? Lè w te fou a, m di Dawon, Dawon, kè m fè m mal. M di, oh, Chiquita fou. Ti cheri ou pa fou ann ale. Yo, bagay yo anpil. Genlè moun yo pa ka kòmante ankò non, kòmante, limite kòmantè w la. Ou konnen ou limite kòmantè yo? Non, m pa limite kòmantè, se sèlman se moun ap swiv mwen pou l fè kòmantè. Bagay yo anpil. So, li 3 zè di maten kote w la. Si, ann fèmen, ann fèmen live la, nou 2 zè, fò m al, m ap pran vòl a 5 è. Ann fèmen live la. Bon, m te kontan patisipe nan live la avè w, Bondye beni w, Ok, ok, ok. Tou al dòmi mwen, madam, mèsi. Non, m pral dòmi. Mèsi. Mwen fèmen. Live ansanm avèk nou. Pandan w ap pase m lòd al dòmi. An nou zen. Dòmi non, sè m. An, ou toujou di dòmi, m ap gen sanm, m p ap anemi. Se byen. M te kontan live ansanm avè w, wi, Chikito. Mwen menm tou, Chikita. Respè, baz mwen. Respè, Chikita. Bye bye. Bye. Ok, timoun, m te kontan live ansanm avèk nou. M renmen nou anpil. N ap jwenn nan yon lòt live, ok? Priye anvan nou dòmi. Mwa! Sòm 4 vèsè 9, pa bliye l. Bye. Priye l mwen, ou konnen m pa konn priye yo byen. Priye l mwen. Chache sou YouTube, chache sou telefòn ki nan men w lan. Sòm 4 vèsè 9. Chache l. Ok, m ap chache. Sòm 4 vèsè 9. Fèmen nou, sèm. Ok. Bye. Bye.